Bon, e mwen menm, se avèk anpil stipefaksyon ke m t ap tande youn nan pòtpawòl gouvènman an, Edmond, ki site non m maten an. Bon, se pa ta grav. Ou di youn nan pòtpawòl? Ou di youn nan pòtpawòl? Wi, wi. Bon, evidaman, piske se li fè ofis de pòtpawòl yè, m t ap swiv konferans lan vrèman avèk anpil inelegans e jodi e maten an, e bon, ekoute, e mwen panse ke yon moun ki te senatè yon peyi tankou Ayiti, e pawòl li ta yon pawòl ki mezire e reflechi e maten an. Mwen t ap tande anvan l madam Magalie Comeau Denis, epi answit m vin tande l k ap fè defans e premye. Se nòmal, e yon sinyatè akò 11 septanm lan, e si w vle pou l ta fè pale de akò la. Mentnan, lè yo pale de premye minis lan ki enplike, e fòk madam, fòk Edmond ta fè prèv de yon moun ki, m ta kapab di, reflechi e panse pawòl li anvan l di l. Ou wè, pa egzanp, li di li tande yo te di se Claude. Ekoute, premye minis lan, se pa tande non yo tande yo di se li menm. Il y a un rapport de la DCPJ ki di ke premye minis lan, li pale omwen 2 fwa avèk asasen an nan jou krim lan. Sa se premye bagay. Se pa tande yo tande tou, se 2 jouno ameriken. Non, ou di ki pale avèk asasen an, kiyès ki asasen an? Ki prezime asasen an, ki se Félix Badio. Donk, nan rapò a yo di se prezime asasen ke li ye, oubyen yo di li se yon sispè? Bon, sispè ou prezime asasen, m di prezime, dakò? Rapò DCPJ a, li klè sou sa. Mentnan, se anketè DCPJ yo ki di a CNN ke si ameriken yo kontinye vreman e fouye an pwofondè nan envestigasyon y ap fè yo, Ariel Henry ap soti kòm yon sispè kle nan asasen an, nan asasina a. Donk, anplis ke ou gen revelasyon New York Times yo, ki se sa w konnen l reprezante Ozetazini, ou gen CNN, ou gen Washington Post, ki yo menm se 2 jouno kredib yo ye, men fò m di w byen se pa jouno yo non ki site non Ariel Henry. Se dabò rapò DCPJ a, answit 2 rapò ke yon òganizasyon dwa imen ann Ayiti fè, ki rele RNDDH, ki site non Ariel Henry. Donk, konparezon sa a ant mwen menm avèk Ariel Henry, li pa chita sou anyen. Efektivman, lè m te nan primati, mwen te yon premye minis an fonksyon, apre prezidan an fin mouri, te genyen de ti manèv politisyèn ki te fèt pou yon jounal ki yo rele Noticias Caracol site non m, e maten an m ap di 2 bagay sou sa. Wi, rapidman pou n fini, an 1 minit. Jake Johnson pwodui yon rapò, m te kapab di, metikile sou sa k pase a. Jake Johnson, li di ke efektivman Noticias Caracol te site non Claude Joseph, men bagay yo di a pa genyen, li pa soutni. Donk, se sa Jake Johnson di. E plizyè jounalis entènasyonal, plizyè jouno entènasyonal di menm bagay la. Men mwen menm maten an, m panse ke Noticias Caracol pwobableman te gen rezon, menm jan anpil obsèvatè ap di l. E mwen vin wè sa apati de yon ansanm datik ki soti. Noticias Caracol gen rezon, paske pou mwen menm Noticias Caracol pa t an mezi fè la diferans ant le Premier ministre en fonction et le Premier ministre désigné. Mwen pral konprann sa, se atravè yon ankèt plizoumwen egzostiv ke New York Times fè sou kesyon an, e lè y ap pale de kisa Jaar di, pa egzanp. Jaar di ke Badio di l ke Premye Minis Ariel Henry ap sipòte yo. Yo gen kontak la, li misye konn moun. Ò, youn nan Kolonbyen ki te pale yo, li di klèman ke premye minis ki la a te ba yo, te di y ap sipòte yo, epi yo kite yo pase san yo pa sipòte yo, yo livre yo. Donk pou mwen menm, antre sa Noticias Caracol di a petèt ke yo genyen de movèz enfòmasyon, yo pa t ka diferans, fè diferans ant le premye minis an fonksyon e le premye minis dezinye, paske mwen menm, konviksyon m fèt sou kesyon Ariel Henry a. 1 paske mwen te nan gouvèneman an, mwen wè atitid e premye minis Ariel Henry, epi yon moun pa kab di jodi a ke paske yon nèg se medsen, li pa kriminèl, li pa ka kriminèl. Pa gen, pa gen okenn sans a sa. Mwen menm ki gen yon PhD, sa pa vle di ke m pa ka kriminèl. Ok, mesaj la, mesaj la, mesaj la, Claude Joseph, se ke ou rejte sa madam Beauzile sot di la, e ou etabli diferans ki genyen ant jan jounal Kolonbi an te site non, avèk jan Ariel Henry site nan dosye a. An 30 segond pou n fini. Ekoute, mwen menm, mwen mande pou Edmond e plis elegant. M konprann ke li fè anpil tan l pa nan pouvwa, kounye a l nan pouvwa, donk l ap defann du bec et des ongles, si w vle, les bénéfices du pouvoir. Donk, le ridicule ne tue pas, mais la cupidité tue. Sètadi ke fòk ou fè diferans, ou di se, yo di se Claude. Non! Se mwen menm ki mande FBI pou l vin ankete pandan m premye minis wi. Se mwen menm ki mande Nasyonzini pou yo fè yon tribinal spesyal ke Ariel Henry refize wi. Se mwen menm ki mande OEA pou yo antre anndan ankèt la wi. Tout lè demach entènasyonal se mwen ki fè yo wi. Tout sa ki fèt nan ankèt la, arete lè kolonbyen pou jodi a, se sou lidèchip mwen yo fèt wi. Tout kote ankèt la bouziye e antrave, se avèk Ariel Henry yo fè yo. E mwen menm, je vois l'attitude. Kan yon jij kanpe li di w tout bagay sa a se yon premye minis, fò nou pa pran l a la lejè. Kòmsi yon gwoup moun deside, yon moun ki patisipe oubyen prezime enplike nan asasina 58 èm prezidan repiblik la, pou w kanpe nan radyo w ap defann li konsa paske w ap defann yon mòso pen, se pa nòmal, se grav ke yon moun ki te senatè yon peyi deside endwi moun an erè nan yon emisyon ki si ekoute kòm Panèl majik. Se grav. M konprann ke w ap defann ti enterè w, defann li byen, men la ou vreman ap pase trè mal lè pa egzanp gen yon premye minis ki enplike ou pa mande l pou l mete l a la dispozisyon de la jistis, w ap fè yon defans ki pa soutni e tout moun wè ke se ti pen w ap defann, se pa nòmal. Dakò? Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Claude Joseph. Pwen w lan li fèt. Merci beaucoup, wi, bòn joune. Mentnan, senatris, ki pozisyon w pa rapò a tout sa k ap pale sou do Premye Minis Ariel Henry, apèl telefonik, 12 fwa apèl telefonik avèk Joseph Félix Badio, yo konsidere kòm yon prensipal sispè nan asasina prezidan Jovenel Moïse, e tout sa k ap di yo, ki pozisyon w, kòman w wè sa ou menm, pèsonèlman? Bon, mwen menm, mwen menm, mwen te repale, m pa konn se sou radyo pa w la m te di l deja, m sonje sa wi, dènye fwa m te pale, m kwè se dènye fwa m te pale avèk ou, mwen te di ke je connais Ariel Henry, e menm jan m te wè madam Denis te di l vandredi an, kijan pou m ta kwè ke Ariel Henry kapab enplike l ni de prè ni de lwen? Mwen pa t janm tande non Ariel Henry nan pwosesis sa a non. Se te mesye Claude Joseph mwen wè l e ki ap kontinye ap òkestre. Se Claude Joseph mwen te tande yo di k enplike nan bagay sa a. Epi Claude Joseph kounye a la ap retire plas li epi l ap wè si l foure non yon pèsonalite kankou Ariel Henry nan yon demagoji konsa. Tout moun ki konnen Ariel Henry kòm medsen respekte e respektab pa ta kapab a okenn moman de la dire ta panse ke alò kòmsi la moun yo pa konnen moun yo pa konnen ki moun mwen si e sèten ke lè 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 majorite moun konnen konnen kote lanmò Jovenel sòti. E relve apèl telefonik avèk Badio sa pa sa pa enterese w pou ta konnen sa k te pase sa k te di? Pardon? E relve apèl telefonik ant li menm ant Premye Minis Ariel Henry e Badio. Oh Ariel ekout mwen ekout mwen menm yo te gen dwa rele m tou wi kalte moun ki rele m. Kalte moun ki gen dwa rele m m pa menm pale ansanm avèk yo, m mande kiyès sa, se ki, kalte moun, sa ka rive. Se pou, men tanpri si yo pa di, jwenn pawòl la pou yo di kisa l te di. Se pou yo bay pawòl la. 12 fwa, wi. Padon? 12 fwa? O, o, anben, kalte moun ki, on moun gen dwa rele menm 1000 fwa epi l pa jwenn. Ok. Sa rive. Imajine w ke gen yon, mwen menm pèsonèlman, gen yon moun, yon telefòn k ap rele m, m pa konn konbyen fwa l rele m. Finalman, m reponn. Lè m reponn, misye di m ke l se yon jèn ki nan, ki nan, ki nan, e, e, e pa, e pa, lè m di Matisan, yon zòn nan Matisan. Gran Ravin. Men, lè l rele m, mwen pale avè l. Bon, si moun ki toujou gen tout enfòmasyon, paske yo gen dwa a lenfòmasyon, yo te kapab di m konsa ke Madan Beauzile an rapò avèk moun ki pa kòrèk, wi. Men lè m mande l poukisa w rele m, li di m li paske l bezwen pale a yon moun, li jwenn telefòn mwen, l rele m. Mwen di l kisa w ap fè, li di m kisa pou m, si m di w mwen ret Gran Ravin, kisa w konnen m ap fè? On jèn, men ki laj ou gen? M genyen 16 an. A l'époque. Men se pa le ka pou Badio non, premye minis la rekonèt li konn Badio wi. Wi, mwen, yon egzanp mwen ba ou men m pa konnen moun sa men mwen menm. Non, se paske egzanp ou pran an avèk sitiyasyon premye minis la avèk Badio, yo pa twò kole, se pa kon ta di w Badio se yon apèl konsa konsa, se yon moun li konnen. Ekout, mwen menm, ekout, m pa pral, m panse Ariel Henry reponn sou kesyon sa, m pa pral reponn nan plas Ariel Henry. Ok. Men je persiste à dire que Ariel Henry, ni de près ni de loin, Claude Joseph et consorts, pa pral fè m rantre nan dinamik yo ap m ap repete sa y ap di. Ok. Men w pa panse se lajistis ki ta dwe fè travay li, odela de. M p ap fè m alye. Je ne, en aucun cas, mwen p ap alye Claude Joseph, mwen p ap alye gang nan peyi a, mwen p ap alye tout moun ki bezwen asote pouvwa pa nenpòt kèl mwayen pou yo kontinye vòlè ti kras sa k rete a. M p ap kab alye yo. Donk se poutèt sa k fè ke m pa menm, ban m pa kontinye reponn sou pwen sa a, paske m panse ke se yon machin ke yo met an plas, yo met kòb deyò, y ap fè travay sa a, epi kounye a yo jwenn alye sou tèren, objektif, k ap fè bagay sa mache pou yo.